Pase tès sa nou gen dwa. Nou gen dwa. Misye oblije pase dezyèm baraj la. La misye prale devan anbasad la dirèkteman. Misye avèk yon drapo. Nou vle yon kowoperasyon Ayiti-Risi. Se pa pou kolonize nou. Se paske Larisi rete pa Non, yo konnen se Prince Legrand. Prince Legrand se non. Mande akò Ayiti-Risi pou yo retire kote nou ye a. E mande polisye yo oubyen Lalime al pran foto vin koupe gòje m pou Ayiti libere. Wi. Anbasad la. Kot anbasad la ye a e tè manman m a papa m. E swa yo fon sakrifis jodi a, oubyen m dirije peyi a. Pase tout krim k ap fèt yo, Ariel pa anyen. Se Lalime. Si l pa yon gangster, poukisa li anpeche? Se la! Se la k kreye kawo, bandi nan peyi a. Se la. Je n'ai rien à foutre avec d'autres leaders comme Moïse, comme des autres. Objektif la, se antre la. Nou kraze ri pèp la. Medam, mesye, se James Legrand, jèn militan sa, nou konnen ki pran anpil inisyativ. Pa enkyete nou. Nou pa ka fè m anyen. Fon bagay. Poutine ap vin nan antèman m, sa n pa vle ap fèt. Nou pa ka fè anyen. Kemi Seba ap vin nan antèman m. Benzin ap vin nan antèman m. N ap lite kont le neokolonyalism. Enhen. Pa gon moun ki ka stope yon avyon Poutine, si Poutine vle vin Ayiti la. M wè yo siyen akò, yo di pou Kanada antre, Loni antre. Sa y ap vin chache? Depi kan peyi a p ap dirije? Peyi a p ap dirije lontan. Peyi a p ap dirije lontan. Nou pa vle neokolonyalis. Calmez-vous. N'ayez pas peur. Si nou pa lach, pran kouto, vin koupe anba kou m, pou san m koule pou peyi a. Ann ale anndan anbasad la. Vwala, James Legrand ki rive douvan anbasad amerikèn. James Legrand. James Legrand rive, medam, mesye, douvan anbasad amerikèn. Voilà. Non à la politique étrangère des États-Unis. Les Américains sont des monstres. Ils n'ont pas de la solution. Pa gen gang an Ayiti. Nou gon ekip mèsenè ke Ameriken ap bay zam pou destabilize Ayiti. Pou piye sistematikman peyi Dayiti. Chalmay Peral mouri. Mwen pa pè anyen. Rendez-nous. Les États-Unis, rendez. Rendez-nous ce qui ne vous appartient pas. Rendez-nous nos réserves d'or. C'est notre terre. Pèsonn pa ka di m sa pou m fè. Lòske yo vin sakrifye manman m, yo vòlè tout byen nou, yo detwi nou tout. Pèsonn pa gen dwa di m kisa m dwe fè. Jounen jodi a, polisye sa yo antre anbasad amerikèn, al ouvè anbasad la pou m antre, pou m al bay mesaj m ap fè pase a. Pa pouse m frè m, ou gen drapo Ayiti sou ou. Calmez-vous. Kouman, la a se tè m li ye. Èske, e la Babekyou ame? E la Krisla ame? Pa di nou. Si nou pa vle m travèse pou m al bay mesaj la, touye m. Pran yon kouto. Pran yon kouto. Frè, calmez-vous. Al ouvè anbasad la pou m antre pou m fè pase mesaj la. Al ouvè anbasad la. Tout moun gen dwa pou yo antre la. Paske sa se tè manman m ak papa m. Tè zansèt mwen yo. Tè Desalin goumen, nou goumen pou libète sa. Calmez-vous, mon frère. Calmez-vous. Calmez-vous. Brother, m pa nan limit. Ban m aksè, ban m antre nan anbasad la, pa bare m. Pa bare m. Se anndan m ap antre. Anndan m ap antre. Si nou pa ka gen kè a madam la, nou pran kouto pou n sakrifye l. Menm jan nou fè yon fim Jezi, ban m antre. M bezwen dirije peyi a pou met lapè. Babekyou ap tande m. Pase m konn pase nan tout geto yo. Krisla ap tande m. Vwala. Antre. Frè. Frè, antre, al libere manman w a papa w. Al libere peyi w la. Al libere peyi w la cheri. Please. Ou se Ayisyen. Ou se Ayisyen. Hey, ann chante im nasyonal peyi Dayiti avè m. Pour le pays. Ann ale. Ann ale. Mouri abo! Mouri abo! Parti ou la mort! Parti ou la mort! Laisse-moi entrer! Laisse-moi entrer, mes frères! Laisse-moi entrer! Laisse-moi entrer! Nou konnen Etazini ka asasine. Laisse-moi entrer! Nou konnen se Lafrans k asasine. Laisse-moi entrer! Nou di a si gon mesaj ka bay, kite mesaj la bay. Laisse-moi entrer! Kite mesaj la bay. Se peyi m, se tè m. Ki bò la ye? Lèzetazini Damerik, Ayiti wi m ye la. Epi se blan an k ap fòse m antre la, k ap pouse m pou m pa antre la. Kisa blan yo fè kòmsi a toujou? Pran, rekrite nou, nou menm kòm nwa, pou goumen avè nou. Ey, nou pa wont? Èske n pa wont? Èske n pa wont, hein? Ou wè si se yon blan, se yon lòt bagay m fè wi. Ou wè m ap di nou ban m pase. Se paske n se Ayisyen. Sa n ye? Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou se dè Ameriken. Nou sipoze ban m antre. Pase la se tè manman a papa m li ye. Se tè zansèt mwen yo. Se tè zansèt mwen yo. Se tè zansèt mwen yo. Lib ou lamò. Lib ou lamò. Laisse-moi rentrer mes frères. James vin nan, vin nan logo a pito non. Voilà. Voilà. Se James Legrand. Hey, frè! Frè! Ou vle tiye m? Pran zam ou non. Ou di m ap fè teyat. Depi tann dat w ap fè teyat, kisa w fè ak diyite w? Kòman w vle m aji? Lòske yon lòt nasyon vin lakay mwen, vyòl ma maman, yo vyole sè m, yo detwi yo ame chak moun. Nèg ki gen feblès mantal pou fè gè, pou kreye kawo, pou yo kreye kawo. Pou yo vin pran iridyòm. Iridyòm yo ap fè chak grenn yon Ayisyen milyadè. Se pa milyonè non. Ou pa ka di m pou m fè mesaj la pase m pa gen dwa travèse non. Peyi sa kiyès w ap defann la? Sa fè m mal Ayisyen parèy mwen wi k ap di m pa pase a. Ayisyen parèy mwen k ap di m pa pase a. Kisa nou vle fè? M gon kesyon pou nou. Nou vle met yon prezidan kounya? Oubyen n ap sispann fè maskarad bann wobo di sistèm? Kisa nou vle? Nou gen 3 opsyon. Swa m antre, swa m enstale m kòm prezidan, oubyen m sakrifye. Gade nan yon konvansyon de Vyèn, teritwa sa a se teritwa Etazini. Nou pile teritwa Etazini an, teritwa ke l pataje, fwontyè ke l pataje ansanm avèk Ayiti pou n vin di yo ke nou konnen ke sèvis sekrè lakay yo patisipe nan touye yon prezidan nan peyi a. Menm jan avèk Lafrans, menm jan avèk Kanada. Nou konnen ke yo vle detwi valè Jean Jacques Dessalines. E jodi a, nan mwa yo te asasinen Jean Jacques Dessalines, nou wè y ap prepare yon misyon, yon onzyèm misyon pou yo vin touye nou, kontinye piye richès ke n genyen. Men n ap di yo ke nou wè revandikasyon.